Se pa ti zam. Zam ame sa tèt wi. Zam ame. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Donk nou pa ka rele sa bòn nouvèl, nou te ka di sa se yon tris nouvèl ke prezidan Jovenel asasine. Prezidan Jovenel mouri pa bal. Donk nou ta fon ti refleksyon piti piti, ki kote Ayiti prale? Nou ta poze kèk ti kesyon tou nan videyo a. Kisa sekirite prezidan an genyen? Kote sekirite prezidan an? Paske nan jan sitiyasyon an ye a, sitiyasyon an kritik. Donk, nou p ap pale, nou p ap pèdi tan, nou pral koute yon ekstrè, yon ekstrè ke Premye Minis AI Claude Joseph t ap bay. N ap koute l, n ap gen plis detay sou lanmò prezidan Repiblik Dayiti a ki se Jovenel Moïse. Madam Martine Moïse ap pran swen. Mwen pa konnen. N ap rete enfòme pou nou ka konnen èske se an Ayiti oubyen èske se aletranje. Men endividi ki touye prezidan an gen ladan yo selon premye minis lan ki pale anglè, gen ladan yo ki pale espanyòl. Donk sa a se yon ekstrè nèg yo fè pou montre ke nèg yo pale anglè, nèg yo pale espanyòl, men m panse se nèg Ayiti menm ki manje prezidan an, ou konprann, ki manje prezidan repiblik la, donk m panse pwoblèm nèg sa yo rezoud. Paske tout pwoblèm ki te gen an Ayiti, nèg yo te fè kwa, fè konnen ke se prezidan Jovenel Moïse ki pwoblèm nan. Bon, pou yon sèten nèg, pou yon sèten nan nèg yo, koulye a se tafya y ap bwè, se byè yo y ap bwè, se fèt yo y ap fè, paske move grenn nan pati. Donk, men, nan moman sa n ap pale a, an Ayiti vrèman katastwofik, an Ayiti vrèman kritik. Donk, ann pa pèdi tan, ann nou tande Premye Minis AI, Claude Joseph. Ki jwenn nou nan studio, men avèk nou an dirèk Premye Minis AI peyi an, Doktè Claude Joseph, pou yon premyè deklarasyon swit avèk nouvèl sa a ki tonbe, ki gen pou wè avèk asasina Prezidan Jovenel Moïse. Premye Minis Claude Joseph, bonjou. Bonjou Radio Caraïbes, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Pierre Renel René, bonjou Bob C, kouwè nou tout tande l, jodi a menm a 1 è di maten, 7 jiyè, on gwoup moun yo pa idantifye, ladan yo genyen ki pale espanyòl, genyen k ap pale anglè, yo atake rezidans prezidan repiblik la. Prezidan an blese, li sikonbe a blesi li. Madanm prezidan an prezantman ap pran swen ke ka l nesesite paske li menm tou li te pran bal. Prezantman, mwen menm kòm premye minis AI, mwen avèk CSPN nan, mwen vle fè yon apèl a la popilasyon paske nou kondane dabò ak, m te kapab di, barbar sa a, asasina prezidan an, men mwen vle fè yon apèl o kalm ak popilasyon an, akonpanye du reste de CSPN ke nou gen la avèk DG Léon Charles, minis enteryè a, pou m site sa yo sèlman. Sitiyasyon sekirite peyi a, li deja sou kontwòl. Lapolis prezantman genyen sou kontwòl yon bon pati nan Petyonvil la, anba lavil la, Palè Nasyonal. E Fòs Ame Dayiti a tou yo kanpe. Donk sa m ka garanti nou se ke kontinite Leta l ap asire e nou rele tout fòs viv nasyon an mete ansanm pou nou kondane ak sa a e chita ansanm pou nou konprann ke peyi a pa ka la paske se de blan, moun etranje ki vin asasine yon prezidan an fonksyon. Donk sa se yon apèl. e pou m mande tout fòs, tout pati politik nan peyi a, kondane ak sa a, ak kriminèl sa a, ak barbar sa a. Mwen vle ankò yon lòt fwa fè yon apèl a popilasyon an o kalm. Sitiyasyon an sou kontwòl. Mwen menm, kòm premye minis an fonksyon, mwen ban nou garanti ke la continuité de l'État sera assurée. Te nan kay la, fanmi prezidansyèl la, ou pale sèlman de madam e madam premyè dam nan, bon prezidan an mouri, epi konsènan ajan sekirite ki t ap sekirize kay la. Pitit prezidan an sekirite, madanm prezidan ap pran swen ke ka l nesesite. Prezantman CSPN nan yo reyini pou yo gen sitiyasyon peyi a sou kontwòl paske se demokrasi, se repiblik la ki pou pote viktwa. Konbyen manm nan fanmi prezidansyèl la ki te nan rezidans lan? Malerezman, m p ap ka ban nou twòp enfòmasyon. M te vle fè deklarasyon sa a, Bob C, e mwen vle ba w garanti, ou menm ki nan radyo a, ke sitiyasyon an sou kontwòl, paske mwen prezantman avèk rès CSPN nan, e n ap reyini pou nou pran toutes les mesures qui s'imposent et garantir la continuité de l'État. Mèsi anpil. Kounye a, kote kadav chèf Leta a? Konsta fèt? Premye minis. Donk, vwala, donk se jan premye minis lan te di, se yon, antouka yon deklarasyon petèt tou kout, nou konnen jan de sitiyasyon sa yo tou, li mande anpil prekosyon, anpil.